Bienvenue sur l'OVNJ Creator. Bonjou bonswa tout moun kap gade videyo sa. Sa pral depan de a kilè wap gade videyo sa e ki kote wap gade videyo sa. Deja nap di w byenvini sou chanèl Love and Creator lan. Bon nap mande nou yon pakèt eskiz paske nou te fè kèk tan ke nou pa poste videyo. Nou ta nou pote pou yon bèl videyo ki se kijan w kapab gen kontwòl WhatsApp mennaj ou a distans. Deja si w renmen videyo a e si w renmen ide a tou, pa bliye bay videyo a yon like epi pa bliye abone avèk chanèl la epi peze ti bouton notifikasyon an pou jwenn tout sa nap poste. Nap pran ti poz, kòm dabitid nap tounen talè. Mèsi. Ok guys, nou retounen apre poz la, jan n te di l lan, jan n te pwomèt li an. Se kijan w kapab gen kontwòl WhatsApp mennaj ou a distans. Nou prale sou Play Store. Nou pral telechaje yon aplikasyon ki se Sinlay. Aplikasyon sa ap pèmèt ou gen kontwòl WhatsApp mennaj ou antyèman, san fake. Men n ap gade a la, nou wè pa, sa nou wè k anlè a, se li menm. Men nou menm ki poko gen aplikasyon sa, lè n antre sou li, l ap di nou enstale. Lè n fin enstale, l ap di nou pou nou ouvri l. La pou nou antre ladan l. Jan m wè pa m nan ya, m ap antre. Pa m nan make open, m ap open pa m nan. Pou m ka antre ladan l. Kounye a la, li di m pou m ba la, pou m pèmèt li. Jan n ap gade a la. La m pèmèt li. Sa se lòt bagay m pase, m pase l. M ap mache. Li ka rantre. Aplikasyon sa sèvi avèk entènèt. Li pa sèvi san entènèt, mezanmi. Jan n ap gade a la. E kounye a la, jan n ap gade a la, la yo di m pou m aksepte l nòmalman. Jan n ap gade la, mwen aksepte. Kounye a, sa se reklam k ap pase, yo di m ki kote pou m ale, kisa pou m fè. Jan nou wè a la. M peze ok. Jan nou wè nan ti sin plis lan, m klike sou li. Nou wè yo ban m Telegram, yo ban m WhatsApp, sa yo ban m lòt bagay ankò. vk.com. La, si n pa wè byen, n ap tounen ankò pou n ka pi byen wè kote m ale a. Nan ti plis lan, se la m antre, epi m ap pran sa k nan mitan an ki se WhatsApp nan. Nou pa bezwen Telegram, nou pa bezwen vk.com nan. La, yo pral di m kisa pou m fè la. Kounye a la, sa se ti reklam k ap pase toujou. M ap peze ok. Kounye a nou wè yo, kote yo di nou pou mete nimewo telefòn moun sa nou bezwen gen kontwòl li an. Pa bliye pou mete aryè kòd kote moun nan viv lan. Men moun pa m nan viv Ayiti, m ap mete aryè kòd Ayiti ki se 509. Plis 509, apre sa m ap met nimewo a. Apre sa m ap met nimewo a. Ok, apre sa m peze ok. Lè m fin fè ok kounye a, yo di m pou m mete yon non pou moun nan. M ap met nenpòt non, ou menm w ap chwazi yon non pou mete moun pa w la ou menm. Pa egzanp, mwen ka mete, m ap mete Chantal. Moun pa m nan ki se Chantal, apre sa mwen fè ok. La, nòmalman, li gentan kreye. Depi moun nan li an liy, ap gen yon notifikasyon ki monte sou telefòn ou pou konnen ke li an liy. Kote nou wè ti sin òlòj sa, pèmèt ou konnen a kilè moun nan an liy, a kilè li pa t an liy, men tout tan l pase sou WhatsApp. Enben se la nou pran yon poz mezanmi, n ap tounen pou yon lòt nouvo tutoriel ankò, mèsi. Ret branche.